Hello G Squad, kòman nou ye? An nou al shopping avèk mwen guys. Videyo sa se yon videyo vlog. Ann al vlog ansanm avèk mwen guys. Kòm mwen di nou sa deja, chanèl sa n ap jwenn tout ti bagay ladann. N ap jwenn anpil dekorasyon. Si ou menm se yon moun ki renmen dekorasyon, petèt nou gen dwa wè m sou TikTok lan. Si ou wè m nan TikTok lan, ou ka wè bèl videyo dekorasyon m ap poste sou TikTok lan. Ebyen mwen ta renmen pataje bèl videyo sa yo avèk nou nan yon videyo ki pi long pou nou ka wè yo pi byen. E sak fè mwen kreye YouTube chanèl sa pou m pataje bèl videyo sa yo ansanm avèk nou. Si ou poko abòne avèk chanèl sa e ou renmen bèl bagay, ou renmen dekorasyon, abòne avèk chanèl lan epi pa bliye peze klòch lan pou ka toujou jwenn notifikasyon lè m poste yon videyo. Ebyen, m ap prale nan store an, mwen gen bezwen kèlke bagay tankou mwen prale nan Home Goods paske m bezwen fè yon dekorasyon, mwen pral gade sa m jwenn nan Home Goods. Si m pa jwenn, petèt m a tcheke yon lòt kote. Aprè sa, mwen gen pou m pase nan maybe Walmart paske se la mwen achte bagay pou lave. Mwen plis al nan Costco, men Costco pa gen twòp bagay pou lave. Tout, anpil bagay mwen gen bezwen pou lave, se nan Walmart mwen toujou jwenn yo, se la mwen toujou ale m al pran yo. Men aprè sa, mwen gen pou m al nan Costco, men pa nan videyo sa, m ap pote videyo Costco an pou nou. Ok, mwen swete nou renmen videyo sa m ap pote pou nou an guys. N ap jwenn anpil ti videyo vlog, n ap jwenn dekorasyon, n ap jwenn fun time avèk demwazèl mwen, avèk fanmi lan, yon ti kras de fanmi lan m ap pote pou nou nan chanèl sa. Abòne ansanm avèk chanèl lan pou pa rate bèl videyo sa yo. Ebyen, n ap pran lè m rive nan store an. Ok, bye! Ok guys, pati sa se yon pati m ap montre nou kote yo genyen tout bagay ke w ap gen bezwen si ou fè dekorasyon, w ap gen bezwen pou fè dekorasyon pou Easter. Easter an ap vini nan mwa avril lan, men depi w ap fè dekorasyon, moun ki nan pati dekorasyon yo, Depi sezon an ap antre, depi avan menm sezon an kòmanse, nou kòmanse fè videyo mete deyò. Pou nou welcome sezon an k ap vini an. Mwen menm mwen kòmanse fè dekorasyon pou Easter an, paske Easter se mwa avril, mwen kòmanse fè l depi nan mwa mas. Ebyen, se sa m ap montre nou la, guys, nou wè tout bunny sa yo yo genyen la, pou fè dekorasyon pou Easter. Ebyen, se konsa li ye, guys, m ap montre nou kòman mwen achte lè mwen ap fè dekorasyon. Mwen menm, mwen, kòm mwen di nou deja, mwen fè dekorasyon chak sezon. Depi sezon an antre la, tankou nou nan Easter la, nou pral nan ete, tankou nan summertime, chak sezon yo gen koulè pa yo. Mwen menm depi sezon an antre la, n ap wè m chanje. Tankou pou Easter an la, m ap fè woz, paske Easter se woz, vè, jòn, blan. Ebyen, m ap fè woz, vè pou Easter avèk blan. Epi, n ap wè nan lòt sezon k ap vini, m ap chanje woz lan pou m mete koulè sezon ki ap vini apre Easter. Se konsa mwen fè dekorasyon mwen, guys. Dekorasyon pran anpil lajan, anpil kòb, guys. Si w pa gen nan men, ou pa gen ti grenn dola pou achte bagay sa yo chak fwa, pou ap chanje dekorasyon chak sezon, ou p ap ka fè l. Ebyen, guys, pati sa m ap montre nou, kote yo genyen tout vase yo. Mwen te ale pou m te jwenn yon vase nwa. Mwen pa jwenn vase lan, yo genyen lòt vase nwa, yo pa genyen gwosè ke m ap chèche an. Mwen te bezwen youn ki vrèman gwo, kote m pral mete vase lan se yon high ceiling li ye, m ap gen bezwen yon vase ki vrèman gwo. Lè w gen yon kay ki high ceiling, ou sipoze mete bagay ki vrèman gwo ladan l pou l ka parèt tankou kay lan bèl, kay la expensive. Men si w ap mete ti piti, bagay piti ladan l, yon ti bagay isi, yon ti bagay lòt bò, kay ou ap vrèman sanble yon bagay ki tankou, m pa menm konnen kisa m ta di l menm. Ebyen guys, se konsa, mwen chache, mwen fè laviwonn store an, mwen pa wè vase ke mwen ap chèche an. Ebyen, si m pa jwenn li, m ap pase nan At Home, si m pa jwenn li, m ap oblije tcheke online. M ap oblije tcheke online, mwen p ap ka rekòde nan At Home paske telefòn mwen prèske discharge la, guys, mwen fò m al lakay. Ebyen guys, mwen pa ka jwenn sa m t al chèche an, ebyen men kote lajan an pase. Nou konnen se fanm nou ye, depi w di w ap pral nan store a, mwen m gen yon abitid, mwen di, mwen pral nan store a, m ap soti avèk yon bagay. Manti. M ap soti menm avèk 10 bagay nan men m. Se fanm nou ye, depi w tande nou ale nan store, sitou si ou renmen, si bagay la se pasyon li ye, ou renmen bagay lan, depi w al nan store, ou wè yon bagay, ou pa pa achte l depi w gen kòb lan. Mwen menm se konsa m ye. Epi guys, me vè sa yo. Me vè sa yo mwen te bezwen yo, vè sa ou wè ki fè an fòm kè lan, mwen te vle li lontan. Mwen te ale nan Home Goods la, mwen te wè yo deja. Men kantite m te bezwen an, yo pa t genyen l, m kwè m te sèlman jwenn yonn, mwen di mwen p ap pran youn nan, fòk yo genyen ki vini ankò. Ebyen, mwen rete tann kounye a mwen pase nan Home Goods lan la, mwen wè yo genyen plis ke sa m t ap chèche an, ebyen mwen pase mwen pran 4 nan yo. Nou wè kote lajan vase lan pase? Lajan vase lan pase, guys. Ebyen, m pral pase nan Walmart, m pral pase nan At Home, mwen p ap ka rekòde, men m ap pote bagay yo, lè m ap ouvri yo, lakay la n ap wè yo. Ebyen, guys, sa se kote m ap peye pou m al lakay mwen. Ebyen, la, nou wè tout sa m te chwazi yo, m ap peye pou yo pou m al lakay mwen. Ok, lè m rive lakay la, m ap fè videyo pou m montre nou tout sa m jwenn. Ok guys, mwen rive lakay mwen soti nan Home Goods, kòm nou tande nou nan entwodiksyon an mwen te di nou mwen pral nan Home Goods paske m bezwen yon vase. Mwen pral wè si m jwenn vase lan nan Home Goods pou m ka achte. Unfortunately, malerezman, mwen pa jwenn vase lan nan Home Goods, mwen achte lòt bagay. M ap retounen ale nan Home Goods yon lòt fwa pou m wè si m jwenn vase lan oubyen m ap tcheke online pou m wè si m jwenn vase lan. Men mwen pa jwenn vase lan, ebyen sa m jwenn yo, m ap ouvri ansanm avèk nou la pou m montre nou kisa mwen jwenn. Mwen menm mwen gon obsesyon ansanm avèk bagay pou fè dekorasyon, ale nan Home Goods, m pa prale nan Home Goods pou m soti de men vid. So, Ann nou swiv ansanm avèk mwen, m ap montre nou tout sa mwen jwenn nan Home Good. Mwen pase nan Home Good, mwen pase nan At Home, mwen pase nan Ross, mwen pase nan Walmart. Ann nou swiv ansanm avèk mwen pou m montre nou sa mwen jwenn. Ok, pou kòmanse, mwen jwenn ti vè sa yo. Mwen te bezwen yo lontan sa. Mwen pa t ko jwenn yo. Mwen t ap chache yo nan Home Good, mwen potko jwenn yo. Yo genyen, yo tankou an kè. Stil yo sa se an kè yo fèt. Mwen pran 4 nan yo, sa se 3 ki nan bag lan. Mwen mete sa la sou tab lan. Sachè sa sa k ladann la. Ok sa. 2 ti bòl nwa sa yo. Mwen jwenn yo nan Home Goods, yo 10 dola yon pou 2 an. Mwen bezwen 4 nan yo pou m ka fè yon dekorasyon, mwen jwenn 2. M konnen Home Good lè w al ladann ou gen dwa jwenn yon bagay, 2 bagay, nan tankou konsa mwen jwenn 2. Fòk mwen ale nan yon lòt Home Good pou m wè si m jwenn lòt 2 an pou m fè 4 mwen bezwen an. E pa fasil w ap jwenn tout sa w bezwen nan yon sèl Home Good. Fò w pase nan plizyè Home Good pou jwenn tout. E pi, men pou kisa m achte bòl nwa yo pou m ka mete chita nan sa a? Paske sa a pa gen bòl, mwen achte nwa lan pou m ka fè l match ansanm ak sa. Sa li menm mwen pran 4 ladann, se pou tab kitchen nan mwen pran l. Ban m mete sa yo atè pou m ka louvri lòt. E pi mwen pran 4 nan ti asyèt sa mwen sot montre nou an, mwen pran 4 gwo. Mwen poko rive sou gwo a, m ap montre nou gwo a. E pi sa a se yon balèn mwen pran. Balèn yo sitèlman chè. Yo sitèlman chè guys. Men sa santi bon anpil. Sa, ou wè, ou wè pri an, m pa konn si nou ka wè l. 20 dola. Mwen te bezwen yon ti kastwòl, m pa kastwòl non, yon ti pat, yon ti chodyè. Sa se yon krèm Egol. Mwen pran sa. Mwen genyen koulè sa deja, wi, men mwen te bezwen yon ki pi piti. E pi sa yo, se ti bagay mwen te gen bezwen pou kwizin nan. Sa se tankou konnen lè w ap fri pou retire bagay yo. Mwen gen yonn, men li genyen, non, se pa sa. Sa se pou pran salad. Sa, m ap rive sou sa. Sa se pou pran salad, guys. Li fèt tankou yon kwiyè, li gen manch tankou son sizo pou pran salad. E pi, sa, se sa m t ap pale de li premye fwa. Sa tankou lè w ap fri bannann, pwason pou retire yo nan lwil lan, ou ka itilize sa pou retire. Mwen gen youn, li genyen, kòman yo di sa, rubber, m pa sonje kòman yo di sa an kreyòl. Li gen yon rubber ladan l, mwen pa twò renmen rubber an, mwen pran sa pou 10 dola. Sa ankò, li se yon bagay tankou lè w ap fè manje, ou wè, lè w ap fè manje, ou pa gen kote pou depoze kwiyè an, ou jis depoze kwiyè an pou li. Mwen gen yonn ladan l, se yon silver li ye, men sa m genyen an, li wo, mwen te jis bezwen yon bagay, m jis mete chita sou countertop lan, mwen jwenn sa, mwen pran l pou 3 dola. Sa ankò, se pou slide tankou cucumber, kenenpòt sa ou bezwen ou vle slide li, ou ka pase yon chou ladan pou fè l fen. Mwen gen yon gwo, mwen te bezwen piti sa pou m kenbe avè m menm, men m gen yon gwo ladan. Men sa, se sa l ye. Sa, se yon can opener. Mwen gen yon electric can opener, men sa ou ka kenbe l avèk men w. Paske electric can opener an mwen gen an, fòk mwen chaje l, fòk mwen ploge l. Men sa, depi l nan djon la, m pase men mwen pran l, m pa bezwen nan chaje l, nan ploge l. Good to go. Men li. Konbyen pou li? 5 dola. Sa se lè w ap fè mashed potato, pou ka mash up mashed potato an. Mwen gen yonn, li pa gwosè sa, mwen pran yon lòt, paske li pa twò chè, 6 dola. E pi sa, se pou garlic, pou lay, pou ka peze lay ansanm avèk li. Ok? Mwen mete yo nan sachè an bak. Paske m pral aranje yo nan kwizin nan. M ap mete yo bak. Mwen te jis ap montre nou kisa ki nan sachè sa. M pa vle gaye yo twòp la. Ah! Ok. Kisa ankò? Ok. Sa yo se sèvyèt mwen te jwenn nan Home Goods. Mwen renmen yo anpil. Nwa e blan. Yo si tèlman bèl, guys. Nwa e blan. Nou wè, mwen pran 2 ladan. Sa se 2 gwo yo. Mwen genyen 2 piti. Lè m fè dekorasyon avè l, n ap wè. Epi, men lòt gwo asyèt yo mwen t ap di nou mwen pran an. Gade kijan l bèl, guys. Gade kijan l bèl. Lè m di nou, Home Good, Home Good chè. Home Good chè vre. Men, si m pa ale nan Home Good, m pa ka achte lòt kote. Paske m renmen bèl bagay, m renmen bagay santi bon, m renmen bèl bagay. So, santi bon koute chè, m pa gen pwoblèm al nan Home Good. Yo vrèman bèl, guys. M kwè e sa sèlman ki nan sachè sa. M te pase nan Ross, men sa m jwenn, mwen pran l. Mwen gon obsesyon ansanm avèk sèvyèt, mwen pa konnen sa k pase m. Sa se yon gold avè nwa, mwen pran l, e de sèlman mwen jwenn nan Ross, mwen pase men mwen pran yo. Lè m wè sèvyèt yo, mwen di, waw, sa bèl. Mwen pase men mwen pran l, de sèlman m te jwenn nan Ross. Epi mwen te pase nan Walmart lan, mwen te bezwen, timoun, mwen plen sèvyèt lakay mwen. Se atò m ap achte sèvyèt. Mwen chaje sèvyèt. Se atò m ap chache, m ap achte sèvyèt. Men sa yo si tèlman gwo, m pa sonje pri an, pri an pa ladann. Pri an pa ladann, guys. M pa sonje konbyen m peye pou yonn. M pa sonje, men timoun li vrèman, se 100% koton li ye, li vrèman gwo. Gade gwosè li, vrèman gwo. Mwen pa t wè, m pa t panse si l te nan gwosè sa. Mwen jis pase men mwen pran de, paske m konnen m bezwen de towel blan, epi mwen pran de, mwen vin lakay ansanm avèk yo. Se kounye a m ap wè ki gwosè yo ye, epi yo près. Yo près. Si yon moun vin lakay mwen, mwen menm, se yon moun konsa mwen ye, guys. Ou kwè m gen lòt bagay ankò? Oh, de ti vè sa yo, mwen pran yo, genlè m ap retounen pou m al pran de ankò. Mwen sèlman pran de, mwen sèlman pran de. Yo vrèman bèl, tankou ou ka bwè yon ti wine la epi ou itilize yo pou bwè wine nan. Guys, m pa konnen si tout moun menm jan ansanm avèk mwen, mwen menm, oh, mwen genyen kiyè banbou sa yo. Mwen bezwen plis, wi. Paske jan de chodyè sa, ou pa ka itilize kiyè fè yo nan chodyè sa paske l ap grave l, se kiyè an bwa sa yo pou itilize nan jan de chodyè sa yo. Mwen pral pran plis, e de sèlman mwen pase men mwen pran. Lè m fè yon lòt vlog ankò, m ap pase men m pran kèlke nan banbou yo ankò. M pa konnen si tout moun menm jan ansanm avè m, guys. M renmen gen anpil bagay, m renmen bèl bagay. E tankou jan m di nou an, mwen gen yon obsesyon ansanm avèk sèvyèt. Mwen renmen gen anpil sèvyèt. Mwen renmen gen anpil bagay nan chak bagay mwen posede, mwen renmen gen anpil bagay ladan. Mwen renmen gen anpil. Si w wè m achte yon grenn bagay, mwen ta renmen genyen plizyè ladan. Se konsa mwen ye. E sa fè tout jounen m ap achte, m ap achte, m ap achte. E sa fè gen de pafwa, mwen oblije ay bay enpe nan pèpè, oubyen mwen oblije jete enpe nan yo, m al nan dumpster, m al jete enpe, paske m pa gen moun pou m bay yo, m pa gen kote pou m mete yo, kay la, m pa vle boure kay lan twòp, mwen oblije fè kado yo nan pèpè oubyen m al jete enpe nan dumpster. Se konsa mwen ye, guys. Tout jounen m ap achte. Fòk mwen stope sa. Men, m pa konnen si m ap ka stope. Ebyen, se konsa bagay lan te ye, guys. Mwen fin montre nou sa m achte. Mwen fin montre nou sa m achte yo. Pandan m te sòti, mwen t al chache yon vase epi men tout sa mwen ranmase. E konsa bagay lan ye, lè w sòti pou yon bagay, ou ranmase tout store an vin lakay ou ansanm avè l. Ebyen, se konsa, guys. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne ansanm avèk chanèl lan, ou p ap regrèt. M ap pote ti vlog sa yo pou nou tanzantan, m ap pote anpil dekorasyon, m ap pote anpil bagay pou nou, guys. Abòne avèk chanèl lan epi peze klòch lan pou lè m poste yon videyo, pou w ka premye moun ki wè, jwenn notifikasyon an, ok? Abòne, guys, abòne, abòne, ok? G Squad! See you guys nan yon lòt videyo. M pa konnen, m ka pote yon lòt vlog pou nou nan semèn k ap vini an, m poko konnen, paske fòk m al nan Costco, fòk m al shopping, bagay sa yo, m ap pote yon lòt vlog pou nou. M ap wè nou nan yon lòt videyo, guys. Bye!